moun yo, machin sa se li nou genyen. Malerezman, senti a rache, li pran twòp kou, e sa fè yo pa mete l. Men pa konnen nou pa konnen. Alò sa e pou moun ke nou ap mande mi. Ki elèv lè w ka poze, kòmanse poze. Ou ka poze kesyon? Ban m poze kesyon mwen. Kiyès ki ka reponn kesyon sa? Avan mwen, bon, ok, ban m poze Jiji kesyon. Jiji, avan mwen antre nan machin mwen, m start li, ban m 3 bagay m ap verifye ladan l avan. Avan ou antre nan machin nan pou start li, ou sipoze kontwole kawoutchou a si l gen van dabò. Apre sa, ou leve kapo a. Lè w fin leve kapo a, ou kontwole si lwil motè a an mezi, si l gen dlo, si l gen lwil transmisyon. Si l pa gen lwil transmisyon, ou mete lwil transmisyon pou transmisyon pou ba la pa bloke. Kibò m ap jwenn lwil sa pou m met ladan l la? Non, kibò m ap jwenn lwil la? Lwil la, ou al achte l. Ah, aplodi Jiji, non, aplodi, aplodi. Pou kontwole lwil la, pou kontwole lwil la, kisa, kòman ou pral fè konn si transmisyon gen lwil? Wi. Pou kontwole lwil transmisyon an, ou bezwen ale la. Kijan sa rele? Sa rele, sa espas la pou kote. Kijan l rele? Li gen yon non. Sa rele gauge. Oh, aplodi, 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 aplodi. Ou leve, si tankou, pa egzanp, ou ka pran yon ti twal, ou siye l. An nou swiv mezanmi, se gwo bagay k ap fèt la. Ou wè l gen kote make haute. Si tankou li nan haute la, se ke kote, sa vle di li an mezi tankou li gen ase, li full. Men si tankou li la, li pa gen ase, w ap bezwen pou al dèyè lwil transmisyon, swa lakay ou kote m mete l la, epi ou mete, alafren, depi l full, ou ka remete lwil, ou ka mete gauge la ladan l. Depi l full. De mèm pou lwil motè a. Menm pou lwil motè a, avèk tou, ou ka kontwole plizyè bagay tou pou koz machin nan mache byen, ou ka gade si lwil volan an anfòm, si l bon. Si l bon, ou p ap bezwen mete ankò. Si lwil fren an tou, gen ase, ou p ap bezwen mete. Men si pa gen, w ap bezwen konn. Fa, nan tout sa Jiji di la yo, kisa ou pa konprann oubyen kisa w ap ajoute? So, mwen konprann tout bagay. Oh, oh, ah, ben, eskize m. Blan fa. So, mwen konprann tout bagay paske yo te ban mwen esplikasyon. Yo te ban esplikasyon. E ou, Kety, èske ou konprann? Wi. Ou konprann tout bagay? Wi. Jodi a, Kety, ou la, m panse moun yo t ap wè yon Kety ki ap chante sèlman. Men jodi a, ou chwazi vin aprann tou? Wi. Sa k fè sa? Fò m, e pa sèl chante a, fò m met lòt bagay toujou. Ah, m panse sèl chante a. Frisline, jodi a ou la, ou vin aprann tou, èske sa a se youn nan rèv ou te genyen pou w vin aprann kondwi, pou lè Bondye ba w machin nan, oubyen pou lè n ap chache yon chofè, oubyen lè yon dyaspora antre isit, li bezwen se nou k al chache l. Èske Frisline ap kontan wè se li menm k ap kondwi yon dyaspora? Wi. Hein? Se rèv mwen tou. E te rèv ou? Pou te aprann kondwi? Wi. Sa vle di pandan w nan fondasyon Fredson Zòwàn pa fè moun, ou santi rèv ou ap reyalize? Hein? Wi. Trè byen. E, bon, mwen, m gon prim wi. M gon prim men m pa vle yo ale osi vit. Ban mwen swiv toujou avan m di ki prim l ap ye. Ban m poze sa e sa a di a kesyon sa a. E jodi a m p ap pale avèk chinwaz la, paske si se chinwaz la, li p ap konprann anyen la a, nan kreyòl yo, m ap pale avèk Sadia. Sadia, èske ou santi w alèz la a? Ou santi w oke? Ou santi w prè pou aprann? Wi. Hein? Wi. Sa se te rèv ou tou? Wi, paske mwen renmen kondwi machin anpil. Ah, men ou fè sa anpil nan dòmi? Non, paske yon fwa lè m te lakay mwen, te gen yon pè ki te gen yon machin li te konn ap montre m. E vre? Enben, jodi a la, ou kontan paske aprè mesye yo, mesye yo gen jou pa yo, men yo ba nou jou pa nou tou. Wi. Ou kontan paske ou wè rèv ou pral reyalize. Wi. E ou, Efezyèn, èske ou kontan dèske ou la? Èske sa te nan rèv ou oubyen èske se fòse ou fòse ou? Pa fòse yo fòse m, men se te rèv mwen pou m te konn kondwi machin. Men, e te rèv nou tout. Genlè rèv chak grenn Ayisyen fò yo ap kondwi machin nan? Depi fanm ap kondwi se bèl bagay. Hein? Depi fanm nan ap kondwi se bèl bagay. Depi fanm nan ap kondwi se bèl bagay. Oh, aplodi depi fanm nan ap kondwi se bèl bagay. Antouka, enben, m lage w, m ap swiv ou, m lage bòs la, ou lib, hein? E n ap di, gen lòt etap tou. Gen, wi. N ap bezwen liv. Yes. Lekòl pou yo. Yes, yes. Paske sa li trè enpòtan. Fòk yo konn pano yo tou. Wi, code de la route. Code de la route. Trè enpòtan. Anben, an nou.